Wi, alo? Kòman w ye la? Monchè, m rele w pou m ka esplike w yon bagay la, menn. Monchè, ou konnen m s on nèg m kite lekòl lontan. Depi lè w sonje m te goumen avèk pwofesè a, bagay manifestasyon, bagay sa yo. Nèg bay vag a lekòl, menn. Men kounye a la, yè, m gon sèl bagay la, m tande m gen 4 egzamen m mal fè la. M bezwen yon bourad nan men w, fò ta fè yon pase lakay la pou ban m yon kout pouch, paske m pa konn nan ki matyè m pral fè egzamen sa yo la. Yep, man. Ah, ou s on nèg m pa ka konprann, ou toujou ap ranse, bagay serye w ap pran l fè jwèt, man. Yep. 4 egzamen m gen pou m fè la, bon m pa menm byen menm, m tou malad. Bon se sa k fè m pral fè egzamen yo paske m t al lopital la. W ap tande mwen? Monchè, m t al lopital la epi doktè a di m konsa li pral fè kèk egzamen. Mwen anviwon 4 egzamen men li di m konsa fò m ta prepare m. Alò, e sa k fè m ap prepare la pou m kapab fè 4 egzamen. Alò, m pa konn ki egzamen yo ye. E mwen menm k ap chache matyè yo. E matyè yo m ap chèche la. E sa k fè m di w pou pase pou ka ban m yon kout pouch. Pou m ka prepare nan tout matyè yo, paske m pa konn nan ki matyè l ap fè egzamen yo. M te ka konsantre m sou youn oubyen de, oubyen sa m ta pral fè yo, men l di m fò m prepare m. Alò, m mande w pou ban m yon kout pouch, menn, kounye a la pou m ka konnen, yep, pou m pa pran echèk nan egzamen yo, menn. Alo? Alo? Tank misye enbesil menn. Yon nèg ap pale avè w, w ap pale, w ap esplike l yon bagay, li sèlman rakwoche nan figi w. M pa konn wè nèg sòt konsa mwen menm. Se mwen k fè sa, m ta al rele w. M pral fè egzamen an, jan l pase l pase. Doktè a pa ka voye m tounen.